èske m vin ret avè w la? Bon, premye semèn nan m wè kay la pa fè twò cho, twò frèt. Ou konprann, men m konnen men. Monchè, a vre, nou wè, nou wè. Men an palan de sa, kòman ou wè Chili ap bouje la menm? Monchè, Chili, ou konnen, kòm ou fèk vini, ou konnen, Chili ap bouje, ou konnen, fredi a pa jwe, ou konnen, fredi a, ou konnen, fredi a pa nan jwèt. Mwen, mwen dekouraje a Chili. Malgre m ap travay, m vin kanpe la, m pa anvi travay. Pase, fò m pa ba w manti, ti kòb m ap touche a, m wè l pa itil mwen anyen. E, si yo te peye m plis kòb, m t ap kite Chili deja. Monchè, mwen di w yon bagay ki pi senp. Monchè, se lè w pral travay le maten, ou wè w monte bis la, ou wè w fin desann bis la, se lè w desann bis la, ou poko mouri, ou toujou fè glas. Ou nan mò. Ou poko mouri, se bon, ou poko janm di la ankò. Se lè m te wè yon ti dam tou, m fè pa ti dam nan, epi m ap pale, ou konnen m sou stil koze, m te anvi koze bagay sa yo. Epi pandan m di ti dam nan yon ti pawòl, epi sa w di a, dan m fè glas, dan m kou, m pa ka di anyen. Monchè, mwen menm lè w sòti, fredi a fout yon souflèt, pach nan figi w. Se sa m rayi. Mwen m gen yon sèl rezon. M pa vle di bagay la devan moun lakay mwen pou yo pa pran m pou move moun. M gen yon sèl rezon ki fè m p ap ret Chili. Ah monchè, ou konn tout bagay. Rezon k fè m pa ka jwenn fanm isi a. Ou pa ka jwenn fanm, ayisyèn nan p ap renmen avè w, paske ou p ap ka voye kòb bay fanmi. Jèn ti chilyèn nan p ap renmen avè w, paske li gen lè konnen nan peyi moun pòv ou sòti. Vye granmoun nan vle aksepte renmen avè w, tout kò l plise. Tout sa w ta fè avè l, ou pa kapab. M pa konn militon pouri konn fè renmen. Monchè, bagay sa yo, mwen konnen. Ti jèn ayisyen yo gate tou nan afè granmoun nan. Granmoun nan pa fin twò bon. Lè w gade ti jèn nan, ti jèn nan pi bon toujou. Ti jèn nan pi bon. Mwen rele sa kokoye wole. Ti jèn nan pi bon. Ti jèn nan pi bon. Pa egzanp, la, ti jèn nan pi bon. Monchè, se menm jan tou, m gon patnè m ki rele Fedner. Mesye, nou gon randevou, bon kote m gon randevou a mesye la. Ou konnen mesye, sa vre nou te gon ti gèday ap ban mwen, pa egzanp la. Men ti gèday la poko prè non. Pa egzanp la, genlè yon ti, e jan w di a, yon ti kokoye, pa egzanp la. Li gen pou l pote l ban mwen. Pa egzanp la, m pa konn si l fake. Bon, monchè, bon m di w. Okontrè, m se gen moun kote m la jodi a la, m ap tann li. Mwen m di w sa, si m t ap touche plis kòb nan travay Chili deja, m kite Chili a kòb sa, paske m pa t ap rete. E ti monnen m ap touche a, m p ap ba w manti, m tèlman strese isi, m nève! Ti kòb la lè m fin touche m tou bay li nan bouzen frè m. Ay, m pa ka. Bay bouzen sa bay nèg yo pwoblèm anpil nan M pa ka pa pase strès la wi menn, pase mwen menm m pa kapab vre menn. E gen de bagay m tande nèg ap fè, mwen renmen tande, m tande yo m pa konn fè yo. Depi m timoun m pa konn fè malpwòpte sa. Bagay nèg al nan twalèt, al bat men yo, mwen m pa kapab fè l. An verite. Bagay sa yo poupou, bagay sa yo poupou, men se sèl bagay yo, bon bagay sa m sove nan bagay m pi rayi. Lè bagay sa tèt mwen fè m mal. Nèg yo di m yo te ba ou ba nou bagay. Non, Nèg yo di m pa konn si e m pa konnen non. Nèg yo di m yo pa konn si e manje yo manje e chanpou a. Antoulèka, m sonje Ayiti anpil lè m rete. Men kote m plis sonje Ayiti, e Kago manman. Monchè, e pa manti non, m sonje ti madanm mwen tou Ayiti epi le. M sonje Kago manman. E dè pafwa aprè m sonje Kago manman tou, m sonje ti baz bò lakay. Bon, isi a la gade, bon. Monchè anfen, bò isi pa gen plezi, pa gen plezi. Antoulèka mwen menm m gen m tounen nan peyi m. Ti madanm mwen ki rele Modeline nan, ou konnen li chak jou ban m ti love. M gen m tounen nan peyi m. M gen m tounen nan peyi m. M pa ka bay moun ap fè rasis avè m. M pa nan malpwòpte konsa. Monchè, an palan de sa, kote ti dam mwen menm? Ti dam Ayiti a, sa k dèyè anba, dèyè anba pri mapou a. Monchè! Manzè, ti fanm gwo tete a! Gwo tete a, sa ki, ah, ou sou menw vre wi, egzakteman. Monchè, depi lè m vin Chili a, papa. Non, fè nan fanm sa, wi, fè nan fanm sa. Sa w di? Fè nan fanm sa. Monchè, m pran nan kou, m pran nan kou, m pran nan kou baz mwen. M ap voye kòb Ayiti, m plede voye kòb, voye kòb. Epi, sa w konnen, tout kòb m ap voye yo, on ti bridjin k ap banbole, m pa konnen ki li nan chat la. Epi se yon jou m voye yon lajan pou manzè, mesye bagay derespektan wi menn. Epi m bay manzè nimewo transfè a, Bridjin k ap djake l la parèt li pran telefòn nan pandan manzè kouri l pral dèyè transfè a, li pran telefòn nan manzè kite telefòn nan sou tab la san fèmen. Misye di mèsi patwon e mwen k ap bay sèvis. Bon lè m vin Ayiti la m gen telefòn. Depi lè a m vin wè, wè m vin Chili e bak wi m fè. E bak m fè wi. Non sèlman m vin isi a la m pa jwenn fanm, e fanm m te gen Ayiti a l kite m. Bon, bon, ou Ok Sabrina, mwen plan mwen ale Sabrina, Sabrina. M tande youn rele Mamela, Mamouel, mwen menm m pa sa yo, e sa fè Fede te fè manti sou mwen, li te bay youn nan, Fede te bay manti. Gade la pou wè misye k ap gaspiye chanpou moun yo anba epi la. Jiska ou pa konnen Fede jan fè, wi li ka di sèl la menm. Antoulèka papa, mwen menm gen m tounen nan peyanm, paske peyanm se peyanm. Zanmanm, gen m ale kanmenm. M ap wè si moun yo ta voye yon ti monnen pou mwen oubyen si. Enben ou gen ou pa bwè byè ou menm. An pral pran youn mwen non papa. Enben ok pa gen pwoblèm. N ap fè sa talè, nou va fè sa talè. Bon ok. Pran youn mwen antoulèka m gen m tounen nan peyanm pase isi a pa enterese m menm. Pa gen anyen ki enterese m. Ban m ale, ban m ale. Ou renmen videyo w sot gade la? Enben, nou fè plizyè konsa wi, ke n ap lage de tanzantan pou ou. Si w ta vle Tonton Bicha toujou lage videyo pou ou, si w poko abòne sou chanèl la, w ap klike sou link sa la.